Salut zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e ke tout fanmi nou ok. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se 10 bagay ke tout fanm renmen nan gason, ke li rann nou fou. 10 bagay ke tout fanm adore nan gason. E se de sa ke m vin pale nou jodi a. Men avan ke m kòmanse videyo a, m ap envite w, ou menm ki fenk ap pase sou chanèl sa, pa bliye bay videyo a yon like, si w poko abòne ak chanèl la, abòne avèk chanèl la, e kite yon kòmantè pou di m kisa w pi renmen nan gason, e kisa w pi renmen ki pi rann ou loka nan gason. E mwen di mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl sa, e mèsi ansanm avèk tout nouvo veni yo. E ou menm ki fenk ap pase sou chanèl sa, mwen espere ke videyo sa w ap gade a, se rezon ki fè ou abòne. Ke m renmen nou anpil. M te fè videyo ke 10 bagay ke tout fi rayi nan gason. So, tout fi pa menm. Gen de fi ki renmen sa, gen de fi ki pa renmen sa. So, m wè te gen anpil moun ki kòmsi ki te yon jan, ki pa t twò kontan de sa ke m te di yo. Pero se te kòmsi konsepsyon pa m, se te ide pa m, se te jan m wè l. So, m pa pale pou tout fi, ok? Tout fi pa menm. E m vin ba nou 10 bagay ke tout fi renmen nan gason. Premye bagay ke tout fi renmen nan gason, anfèt, la majorite fi renmen nan gason, ke nou renmen gason ki santi bon. Oh, wow! Sa se youn nan meyè bagay ke m renmen nan gason. Kòmsi pou santi bon, kòmsi lè m pwoche bò kote w. Lè m ap di santi bon, se pa kòmsi pou plen kò avèk pafen non, ok? Fòk ou konn chache pafen. Fòk, kòmsi ou ka achte yon ti pafen, kòmsi ki tèlman santi bon, kòmsi nan sans santi bon li, kòmsi ki pa santi bon, santi bon, santi bon, kòmsi l gen yon ti sant natirèl. Nou wè sa m vle di an, wi? M love sa, m renmen sa. M ap fè tout tan m la m kouche, paske m love sa. Pou mwen menm, se sa ki rann yon gason atraktif, se sant li, kòmsi lè l santi bon, lè li cute, lè li bagay. Pou mwen menm, sant yon gason rann li atraktif, daprè mwen menm. Sa se konsepsyon pa m, ok? Dezyèm bagay ki rann nou fou avèk nou menm fi, nou renmen nèg kòmsi ki entelijan, kòmsi nèg, kòmsi lè m ap pale de entelijan, nèg kòmsi ki gen rèv, ki gen pasyon, ki gen vizyon. So, m konnen anpil moun pral di konsa ke se lajan ke fi renmen, nou plis enterese de lajan. Wi. So, m konnen sa. M konnen sa. Nou nan 21èm syèk, m konnen ke nan ki tan n ap viv, m konnen sa. Pero, men majorite fi, majorite fi kòmsi ki ap panse gran, kòmsi ki gen yon vizyon, w ap wè ke nèg ki pasyone l, mwen menm nèg ki pasyone m kòmsi ki, se nèg kòmsi, depi nèg la gen vizyon, li gen rèv, kòmsi li reve gran, ke m wè, waw, li rive sou mwen. Paske, pa gen moun ki renmen povrete an reyalite. Tout fi renmen yon nèg kòmsi ki gen lajan, ki milyonè. Pero menm plis renmen ke lè nèg lan kòmsi, kòman m te kapab di w? Kòmsi ke li milyonè la ansanm avèk rèv li, ansanm avèk fè kòmsi m fè milyonè la ansanm avè l, nou milyonè ansanm. So, m renmen nèg ki gen rèv, ki pasyone, kòmsi ki panse gran, ki panse pou l yon moun demen e ki ap goumen pou l reyalize rèv li, ok? Ki ap goumen pou l reyalize rèv li. Ke sa se dezyèm bagay mwen menm ki fasine m nan yon gason, ok? Bagay ki fasine m nan yon gason, so, m renmen gason kòmsi ki afektye. Nan sans kòmsi gason ki afektye, ki toujou ap siprann mwen, ki toujou ap kòmsi ap fè sa m pa ta atann, kòmsi ap ban m ti sipriz, m pa ta atann ak sa, gason ki womantik. So, majorite fi renmen l. So, mwen menm sa fasine m, sa rann mwen fou. W ap fè m ap dòmi, m ap panse avè w, m ap reve w. M renmen gason kòmsi ki gen yon sans kòmsi ki afektye, ki janti, ki toujou ap siprann mwen, ban m di, di m sa m pa t panse, fè sa m pa t panse. So, m renmen sa. Sa se twazyèm bagay ke ki kapab rann yon fi fou lokamente pou ou. Men kwè m. 4, Kòmsi, majorite fi, majorite fi pou m byen di, m pa renmen kòmsi lè m gen yon nèg kòmsi ki toujou serye, ki toujou sou serye tout tan, se toujou bagay kòmsi li toujou serye, li toujou, m renmen kòmsi pou l ap fè m ri, m renmen nèg ki kòmsi ki gen sens de l'humour, ok, ki ka nèk rete, mwen, ok. An reyalite, m renmen yon nèg kòmsi pou l zanmi m an menm tan. Kòmsi, m renmen sa. Ou zanmi m, ou se makrèl mwen an menm tan. M ka pale tout koze ansanm avè w. Nou ka ranse, bay blag. Lè pou serye, serye. Men se pa tout lè fwa. M pa renmen lè gason tout lasèt jounen ou serye, tout lasèt jounen se bagay serye depi m ap fè yon ti blag. Daphney m pa sou blag, Daphney. Non! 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 M pa renmen l. M renmen gason kòmsi ki gen sens de l'humour, ok. Senkyèm bagay ke nou menm fi ki fasine nou nan gason ke nou renmen anpil, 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 e kòmsi espesyalman pou mwen menm, m renmen gason kòmsi ki fizik, kòmsi nan sans m ta kapab di kòmsi gason ki renmen al fè spò, kòmsi ki atraktif, ok, nan sans sa, tankou ki jwe baseball, li pa oblije spò sèlman al nan gym, ok, ki jwe baseball oubyen ki jwe foutbòl oubyen ki kouri, oubyen m renmen gason kòmsi ki fè bagay sa, ok. La majorite fi renmen sa, gason ki gen pekto, ki yon jan atraktif, ok. La majorite renmen fi renmen sa. E sizyèm bagay ke majorite fi renmen nan gason, ke nou renmen yon gason ki atansyone, kòmsi yon gason ki kapab e ki konprann, ok, ki toujou la pou tande nou. Kòmsi si m gon pwoblèm, m ka chita, m eksplike l li e ki ka ban m konsèy, ki ka ban m konsèy. Li pa ban m konsèy antanke mennaj non, li ban m konsèy antanke zanmi, ok? Ki ban m konsèy antanke zanmi, antanke yon pè, tou sa. M renmen gason kòmsi ki mature, gason ki mature, ok? Majorite fi renmen sa, sitou mwen renmen sa anpil anpil. Nimewo 7 ke tout fi, nan ki nimewo m ye? Nan 6 oubyen nan 7? Bon, m pa konnen, si l pa nan 7 m ap bay. Nimewo 7 ke tout fi renmen nan gason, kòmsi yo renmen gason kòmsi ki gen kontwòl tout bagay, ok? Gason kòmsi ki, kòmsi, nan sans kòmsi pou m di ki gen kontwòl, se pa gason k ap pran w, k ap fè w tounen pwopriyete prive l non, se pa nan sans sa. Nou renmen gason lè gason gen kontwòl tankou, por ejemplo, tankou pa egzanp, jodi an li ka nèke rete, li reve, li rele w, li di w, kote w ye la, ann soti, oubyen ann al nan, ann ale nan pisin, oubyen nan lanmè, epi li te genyen tout bagay kòmsi, li te gen tout bagay kontwole, li te gentan prepare tout bagay, ok? So, m renmen gason ki konsa, kòmsi, gason kòmsi ou ka pral soti, ou ka pral soti. M byen di, se pa gason kòmsi ki vle kontwole m, k ap pran m pwopriyete prive l, ok? Paske ou konnen fi, nou menm fi, nou gen yon ti tèt kòmsi sa nou vle fè a, se li pou nou fè. M renmen kòmsi gason kòmsi ki, tankou pa egzanp, m pral soti jodi an. Epi li mande m kote m prale, m di l m pral soti, pou l di m m p ap soti. Ok? Paske li ka, lè l di m m p ap soti a, m pa renmen, e pa kòmsi pou l di m m p ap soti nan sans jalouzi. Si se nan sans jalouzi l ap di m m p ap soti a, m ap deranje, ok? Kòmsi nan sans jalouzi, kòmsi gason yon jan gen yon lòt zye, li wè odela, li ka, m ka wè m pral soti se pa anyen, epi li menm li gentan wè ke, ou wè lè yon gason renmen w, li tankou manman w e papa w, ok? Ou pa konn wè w pral fè yon bagay epi ou menm ou pa wè danje ki gen nan sa, men manman w avèk papa w wè danje ki gen nan sa. Se menm jan. Kòmsi m ka pral soti, m di oubyen m pral soti, oubyen m pral nan lanmè, oubyen m pral nan pisin, kòmsi, byen antandi si m gen nèg m p ap janm fè l kòmsi san nèg mwen, men gen de ti soti w ap fè ou wè nèg pa bezwen la, se ou menm avèk zanmi w ki pou la, ok? Epi li di w ou p ap soti. M just renmen sa. Tankou, paske li menm li wè danjere ki gen nan sa. Lè l di w p ap soti an sa depenn de nan fason l di m li an, byen antandi, m renmen sa. Tankou, si m ap fè yon bagay ki dwòl oubyen epi m kòmanse pale, m ap pale, m pale, m pale, m pale epi pou l parèt li souke m epi l bo m. Oh my God! M renmen sa! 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 M love sa! Ok timoun, mwen love sa. M renmen gason ki konsa. Nimewo 8 bagay ke majorite fi renmen nan gason. M renmen gason ki endepandan. Pa gen bagay ki pi cute, ki pi mèvèye, ki gen plis plezi ladan l, se lè ke yon gason li pa sou kont papa l, li pa depan de ni manman l, de papa l, li endepandan, li konn kòman, kòmsi. Yon bagay ki diferan ke se lè w ap viv sou menm twa ansanm avèk paran w, avèk lè w depann de paran w, ok? So, m renmen So, m renmen kòmsi lè gason, lè nèg lan kòmsi li regle tout afè l, kòmsi li ka achte afè l, li regle, ata menm kòmsi lave rad li, se li menm ki regle l, oubyen li peye yon moun ki pou fè l pou li. Se pa yon gason a manman, kòmsi manman l toujou ap ba li lanmou, toujou. Lè m ap pale de lanmou kòmsi yon pitit a manman. Non, no me gusta. M pa renmen pitit a manman. Pitit a manman yo bay twòp pwoblèm, ok? Nimewo 9 ke la majorite fi renmen, anfèt, pa tout fi, nou ka twouve ke li yon jan bizar, pero wi, se vre, mesye. Majorite fi renmen ke lè gason gen bab, kòmsi sa yo rele pafouten an, ok? E kòmsi ti pafouten li byen ranje, li cute, li bèl, li fè l parèt, epi kòmsi lè l byen fè cheve l, kòmsi li, menm lè nèg lan lèd, ok? An reyalite pa gen gason ki lèd. M toujou tande y ap di pa gen gason ki lèd, men se verite, ok? Pa gen gason ki lèd. Paske depi nèg lan soti nan barbershop, li fè cheve l, epi li fè bèl ti tchas, bèl koup nan cheve l, epi lè fini li gon jan. Mesye yo gon jan kòmsi yo ranje bab yo, medam. Li cute, li just cute, ok? Li just m love li. Dizyèm bagay ke tout fi renmen, anfèt, tout fi, sa se tout fi, se pa majorite, sa se tout fi. Dizyèm bagay lan se, tout fi renmen ke lè yo renmen nèg kòmsi ki byen abiye, ok? Kòmsi nèg kòmsi ki konn abiye. Gen abiye, gen konn abiye, ok? Tout fi renmen sa. Anfèt, m sot di nou pa gen nèg ki lèd. Kèlkeswa nèg lan te lèd, li lèd, li lèd, li lèd, li lèd. Li parèt nan yon magazen, li achte yon kòmsi yon vètman, li fin mete l, nèg sa prè pou al ansanm avè l. Non, li prè, li prè pou mande l maryaj, li prè pou di l konsa cheri, veux-tu m'épouser? So pa gen nèg ki lèd, ok? Gon jan yon nèg byen poze l, li pran san l pou l abiye, ok? Li jis abiye avèk yon vètman ki ale avèk koulè l, li cute, li prè pou leve. Li prè pou marye ansanm avè l. So, pa gen nèg ki lèd. Tout fi renmen sa. Tout fi renmen nèg ki konn abiye, nèg ki pwòp, nèg ki santi bon. Tout fi love sa. E mwen menm, m adore sa. Anfèt, mes amours, m pral ba nou yon nimewo de bonis ke tout sa fi renmen nan gason. Tout fi renmen kòmsi yo renmen yon gason kòmsi nan fason ke gason an trete sè yo, nan fason ke gason an trete manman yo, yo renmen sa, ok? Paske, imajine w, si fi an trete manman l ansanm avèk sè l tankou yon prensès, e mwen menm ki se madanm li, kòman l pral trete m? Mesye, panse ansanm avèk sa, ok? Panse ansanm avèk sa. So, se te videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. M espere ke nou renmen videyo a. Bay videyo a yon like si w te renmen l. Kite yon kòmantè pou di m sa w panse e kisa w renmen nan gason medam. E mesye, bay avi pa nou.